Misye a hot nan bouda nou. Wòlè tanòl. Sa w gen la ti bèt? Fout nèg la, wè grangou nan bouda moun nan peyi di sa. Grangou a hot nan bouda m, m pa konn sa m fè non son. Enben sa w konnen? Bon, nèg ki gen yon ti biznis anba la, pito nou mennen yon ti djòb wi men. Nan sa n ap mouri. Son, grangou a rèd nan bouda m, depi maten m leve m pa ka manje. Enben lè e djòb men nou chak nèg la ap ban nou chak yon ti djòb wi baz. Enben son, sa n ap fè, n ap al kot gran patwon an men. N ap al kot patwon anba men. Ann ale baz. Enben son, an leve m. Ou konn misye anba la, anba la misye rete. Ok, n ap al kot son, ann ale. Respè, respè. Ou konn se dyaspora Okap m ye. Bonswa gran bòs. Bonswa. Gran bòs la, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm la wi gran bòs la. Gran bòs, kite m pale. Gran bòs, mizè a sitèlman rèd nan mouda nou gran bòs, on ti djòb nou te vin dèyè la wi gran bòs. Ki djòb nou bezwen? Ki djòb nou bezwen la? Ki djòb ou bezwen? Gran bòs la, la mizè a fini ansanm avèk nou la. On ti djòb nou te bezwen nan kay la la. E, ou pa gen timoun piti la? Bon, m gen timoun piti wi. Ah, enben ok, se ti djòb nou de a te vin chache. Mwen menm, mwen ka fè sa trè byen. Ou si w gen timoun piti lakay ou la, ban m bay timoun yo manje pou ou. M ka fè sa anpil. Eh, ti patwon. M mande djòb m nan. Eh, ah, w ap ban m bay timoun yo manje pou ou. Paske m ka fè sa anpil, m konn fè sa byen. Se pou sa m ka swen timoun. Epi, ou wè sa w ap fè pou mwen, w ap bay ti radyo, djòb ba kwa. Djòb ba kwa, tande gran bòs, w ap bay.